Brezil k ap mennen, ou wè anpil moun ap di w sou entènèt la. Ou menm k ap sot Ayiti, Sendomeng, nan nenpòt peyi w ap soti a kèlkonk, pa panse ke imedyatman w vin isi an, w ap tou tonbe nan Brezil k ap mennen an. Non. Ou ka Brezil, sèt, men ou pa nan Brezil k ap mennen an. M pral eksplike w sa m di an. Tout moun ou wè k ap di w Brezil k ap mennen sou entènèt la, se moun ki gentan nan yon estanda deja. Moun sa yo, gon etap yo gentan kite. Etap soufrans yo, etap kalamite yo, yo gentan kite l deja. Kounye a yo nan yon estanda kote y ap di w se Brezil k ap mennen. Ou menm ki enfliyanse pa moun sa yo, wi ou vle vin Brezil. Wi Brezil gon pakèt opòtinite, se vre. Men, sa pral depan de kote ke ou pral desann nan. Si w desann ka yon moun vi l rezime an manje, an al travay, ou konprann? Epi sitou moun sa ta egoyis ankò, w ap andeyò de Brezil k ap mennen an. W ap lwen, lwen, lwen de Brezil k ap mennen an. Sa vle di etap sa a, ou wè moun k ap di w Brezil k ap mennen yo te pase a, sa vle di ou menm ou ka pase l tou. Men si toutfwa w desann ka yon moun ki tou ap viv anndan Brezil k ap mennen an, ou menm tou, w ap tou desann dirèkteman nan Brezil k ap mennen an. Ou konprann? E tout, sa e konsèy mwen pou tout moun ki gen pou antre isit nan peyi Brezil. Youn nan bagay ou ta renmen, m ta renmen kòmsi w fè avan menm ke ou antre isit nan peyi Brezil, kòmanse gad kòman ou ka di de mo nan lang pòtigè a. Ok? E bat lè w rive isi an pou fon, pou gade kòman ou ka dyaloge an pòtigè byen. Apre sa ankò, youn nan bagay w ap bezwen fè, w ap bezwen fè yon efò pèsonèl.